sa k fè benediksyon sot nan Jezi chita, si mari ale, m ap toujou fè levanjil la. Pèp Bondye a la. M ale, m ale, m ale. Si madanm ale, m ap toujou fè levanjil la. M ap di menm jan a David, si mon père, ma mère m'abandonne, Dieu, paske m pa t fè levanjil pou moun. M pa t fè levanjil pase pran m, m a pase pran w. M pa t fè levanjil alkolik, men m te fè levanjil paske m te tande la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de, ayayay, de la parole de Dieu, et la parole qui est Jésus. M pa vin preche yon levanjil nèg al kopye sou YouTube. Kopye Marcelo, kopye lòt nèg ki wap preche levanjil, lòt gran predikatè kenbe sa rejistre al tande yo pou vin repete. M pa vin fè Jacques Préval, m lòt yon bagay tou nèf. Se sa k fè nan dènye tan pa gen predikatè revelasyon. Ke M ap ba w vèsè tout sa m di yo wi. Galat premye 11. Pòl di mesye tande byen sa m ap di nou. Otrefwa m te yon malediksyon pou nou. Pou le pèp, pou lè kretyen. M te yon malediksyon paske m te pèsekite yo, m te rann yo lavi enposib. Men mesye, konprann byen, alelouya, konprann byen sa m pral di nou la, paske sa m pral di nou la se yon verite absoli, ki se yon verite ke anpil nèg gen dwa pa konprann. Men se nou konnen m te gen konesans. Men m vin fè n konnen se pa konesans ki mete m kote m kanpe a la. Bay moun kontan di met konesans ou an kote pou fè levanjil. Gen la moun di mete, mete, di met, di met limyè w on kote pou fè levanjil. Amen. Mete jèn jan w on kote pou fè levanjil. Mete bèl fanm ou on kote pou fè levanjil. Mete bèl gason w lan on kote pou fè levanjil. Si w vle tande, w a tande. Tiye pas wap mouri ak tout bèl fanm wap fè kansè ak tout bèl fanm. Paske wè lè kansè vini pa konn bèl fanm ak bèl gason. Paske lè kansè jwenn ak onksyon se kouri l kouri. La pa mwen dakò. Paske lonksyon se Dye. Men depi yon kansè vini jwenn kay la vid, lap antre. Leve kanpe bra di m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Di m pa dakò. Se pou kay la gen onksyon, se pou kay la gen onksyon. Se pou kay la gen. Mezanmi gen nèg ki pa dakò m di l paske legliz yo se mòg, legliz yo se lopital. Amèn, nou menm se lopital legliz la se moun rantre malad sòti geri. Paske onksyon la pou l geri, pou l restore. Gen twòp tèks lè m li yo, m santi m vle kriye. Bay levanjil la pou ki pou l preche l isi a. An nou di alelouya glwa. An nou di alelouya glwa. M t ap preche New York lòt jou, pandan m ap balanse levanjil la, gen moun ki leve a bib yo ka vin fache. M vin konprann jiskaprezan gen sadiseyen, gen skrib toujou. Amèn legliz la, epi m pa di yo prale, se lè sa m kenbe pantalon m nan men m konsa, epi m ap pouse yo levanjil la, fè Bondye avè w. Ayayay, ayayay, pa di yo prale, m kenbe pantalon m konsa, misye tonbe, ta pral tonbe, m kenbe pantalon m pouse yo levanjil. Pi rèd. M pa vin mande yo manje mwen menm. M pa vin avèk òfelina ba yo. M pa vin di yo m gen òfelina Ayiti. M pa vin di yo m gen legliz Ayiti. M pa vin di yo m gen èd. M pa vin di yo m gen moun anba tant. Lapè Bondye avè w. Letènèl kraze kwi a deja. Lapè Bondye avè w. Di moun kontan Letènèl kraze kwi a. Nou menm fon levanjil pa la, pa lafwa. Si Bondye vle l mete moun. Si l pa vle tou voye yo lwen. Tout sa k anmède m voye yo lwen. Tout sa k ka pale m mal voye yo lwen. Di moun kontan la de Bondye pou depann. De Bondye pou depann. Depi ou pa depann de Bondye, ou pa pran anyen. Ou ka gen lajan, ou pa pran anyen. Ou ka gen lajan, ou lèd. Ou ka gen lajan, ou parèt sal. Menm si ou gen rad sou ou. Konbyen moun ki tande sa m di a? Nou di alelouya. Benediksyon se Lagras. Yo di gras se yon bagay imerite. Èske gen moun ki gen Bib nan men yo? Paske m ta vle preche levanjil la, pandan m ap preche m ap li vèsè tou. Ah, gen lè pa gen moun avè m. Nan men ap preche m ap li vèsè tou. E sa vle se ban m bonè, tande, paske m ka manje anpil. Ka konprann m sot preche 6 semèn, yo ban m bonè. Epi m ap pouse moun inèdtan edmi, dezèdtan. Sa k vle ale al fè wout nou. Si m te di m t ap bay rezidans anpil moun, si m te di m ap renouvle pou 25 an, t ap gen moun. Si m te di ap bay travay nan mòl, ap gen moun. Si m te di m ap bay travay 30 dola lè, t ap gen moun. M ap fè Bondye avè w. Ay, gade pa tande sa m ap di w la. E sa vle depi w neglije Bondye, Bondye ap neglije w. L ap fè Bondye avè w. Depi w neglije Bondye, Bondye ap neglije w. Amèn wi legliz la. An nou di alelouya. Kenbe Bib ou nan men w pou lè m di w li pou mwen pou li. Tande byen sa m pral di w la. Lagras, benediksyon se lagras. Depi okòmansman, Bondye ap fè gras. Men gras la pa t manifeste jan l te vin manifeste nan Nouvo Testaman. Nan Ansyen Testaman, men Bondye te toujou fè gras, li bay de tèks pou l montre ke li fè gras a moun li vle, men kwè nan Egzòd 33, vèsè 19, li di, Je fais grâce à qui je fais grâce, miséricorde à qui je fais miséricorde. Lagras siyifi bagay imerite. Mizèrikòd siyifi avoir pitié. Tande, kounye a Bondye vle di, mwen menm lè m ap chwazi yon moun, ou p ap di moun se pwostitiye li ye, se mwen k chwazi l. Lè m ap chwazi yon nonm, mwen pa ou k ap vin di m nèg sa te konn vòlò, se mwen k chwazi l. Paske gras la siyifi bagay imerite. Amèn. Konbyen moun k ap tande sa m ap di a nan aswè la? Bay moun kontan men di se yon imerite k mete w la. Di si w kwè sa, di se yon imerite k mete w la. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou pa vin la paske w sipèsta, men se gras la k mete w la. Lapè Bondye avè w. Ou pa vin chita la paske w pi bon pase zòt, paske w pi bon pase li, paske w pi bon pase moun bò kote w la, men se gras la k mete nou la. Lapè Bondye avè w. Paske gras la, li pran tout kouch, tout sòt, tout stil de moun, li reyini yo ansanm pou l fòme yon lame. Lapè Bondye avè w. Kriye alelouya! Gras la menm se benediksyon li ye menm. Sa di se yon bagay ke w pa merite, yon fo kado, yon favè. Men yo di.